Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou, toujou pataje videyo nou. Mwen di yon gwo mèsi pou yon bon ane ke nou te pase ansanm, nou te aprann anpil de mwen e mwen te aprann anpil de nou tou. Dèfwa nou souri, dèfwa nou kriye tou ansanm. Sa te vrèman fè m plezi, se te yon bon, bon, bon ane ke nou menm nou te pase ansanm. E mèsi anpil, anpil pou sipò nou. Ok, mwen genyen kèk objektif pou mwen menm pou ane 2020 an, epi mwen swete tou pataje kèk ansanm avèk nou ki kapab itil nou tou. Ok? Ya, epi an pasan, si nou wè cheve mwen avèk alonj, mwen gen yon lòt stil. Ya, mwen, jan m te di nou nan yon ti vlog ke m te fè, shopping, videyo shopping nan, ya, mwen te di nou ke mwen te genyen pou m te mete alonj. Donk, manman m te konvenk mwen, li fè mwen penyen, ok, nou penyen, li fè rasin yo, epi mwen menm mwen trese pwent yo, ok. Donk, se yon travay ke nou de a nou fè. Epi, se pa yon bagay tou ki ap dire, ya. M gentan bouke avè yo la. Se vre, yo pa mal, yo bèl, m te kapab di, men m gentan bouke. Se yonn nan rezon ki fè m pa vrèman renmen met bagay sa yo kounye a. M vin twò renmen cheve m, ok? M vin twò, twò, twò renmen cheve m. Ok, jis avan, mwen deja swete nou yon bòn e erez ane 2020. Epi mwen swete ke ane sa li vrèman inik pou nou. Si gen yon bagay ke nou pa t gentan reyalize nan ane 2019 la, e ke pou nou menm nou gen chans pou nou kapab reyalize li nan ane 2020 sa. Ok, mwen swete nou siksè nan tout, tout, tout bagay. Epi mwen swete nou ke nou gen yon bon sante tou, paske si ou pa gen sante, gen anpil bagay ou p ap ka reyalize. Ok, mwen swete ke nou gen yon sante ki wobis, epi pou nou kapab reyisi nan tout sa ke nou menm nou ap fè. Ok, si nou wè ke mwen ap gade nan telefòn mwen tou, se paske genyen mwen genyen ki ekri, e m pa vle echape anyen. Ok, ya, se sa k fè mwen ap gade telefòn mwen. Donk, sa ke mwen menm mwen ta swete ke nou menm nou ta fè nan ane 2020 sa ki ap vini an, mwen ta swete ke ou menm ou ri plis. Ok, m te kapab di, èske ou konnen kòmsi nan souri ou te gen dwa yon moun te gen dwa tris epi li sèlman gade ou k ap souri, ou bay moun sa yon ti souri epi ou konnen ou chanje matine moun sa, ou dimwens ou chanje tristès li nan yon sans an jwa. Donk, m ta renmen ke ou menm ou souri plis, konsa ou p ap tris, ou p ap nan yon sans genyen anpil sousi, paske nenpòt sa kòmsi ki rive, jis mete yon espri pozitif lakay ou pou ou menm ou kapab souri plis, ok? Epi sa ke mwen m te kapab di tou, eseye plenyen mwens. Èske ou konnen nan plenyen, kòmsi dèfwa nan plenyen ou rale tout bagay ki negatif nan ou, ok? Sispann plenyen, menm lè kòmsi ou te genyen yon bagay, ou pa genyen yon mwayen pou ou te kapab fè yon bagay, olye ke ou menm ou plenyen, chèche, pito chèche pou wè kòman ou menm ou te kapab rezoud sa, kòman ou te kapab travay, ki mwayen, mete tèt ou an plas pou wè ki mwayen ou te kapab itilize pou ou menm ou te kapab atenn objektif sa. Donk, eseye plenyen mwens ou dimwens pa plenyen ditou. Ok? Epi, sa ankò m te kapab di ou, eseye vle plis. Paske toutotan ke ou vle, ou konnen se lè sa ou menm ou pral travay plis, ok? Toutotan ke ou vle plis bagay, se lè sa, kòmsi, kòman m te kapab di sa, kòmsi nan yon sans anbisyon pou genyen plis bagay, donk se lè sa ou menm w ap ka reyalize plis bagay. Paske toutotan ke ou pa vle plis. ou jis kontante w a sa ke ou genyen, ou kontante w jan ke ou ye, konsa m te kapab di ou p ap vrèman, vrèman reyalize anpil bagay, ok. Epi lòt bagay tou, eseye renmen plis, ok, renmen plis. E si yon moun fè yon bagay la e ke ou menm ou pa, ou te wè kòmsi ou te toujou yon moun ki negatif, ou pa janm, janm, janm renmen sa moun fè. Donk, eseye chanje sa an 2020 an. Eseye renmen plis, gen plis lanmou lakay ou. Pataje plis lanmou, ok? Jis pa kite kòmsi lespri negatif la vin devan ou pou ou menm ou pa apresye sa moun fè, ou pa nan yon sans renmen sa ke moun li menm li fè, ok. Donk, nan ane 2020 an, m swete ke ou menm, menm mwen menm tou, se pou mwen tou ve yo ye, jan m di nou an, men m ap pataje avèk nou tou pou yo kapab, m panse yo kapab itil nou, ok. N ap eseye plis renmen. Epi, lòt bagay ankò ke nou vle genyen tou nan ane 2020 an, se pou nou kapab fearless, ok, kòmsi gen mwens perèz lakay nou. Paske ou konnen lòske ou menm ou gen plis perèz, ou pa pral fè anyen. Paske ou pè, ok? Ou pè fè si, ou pè fè sa. Donk, eseye gen mwens pè lakay ou, konsa w ap wè ke ou reyalize gwo, gwo, gwo bagay. Ok? Epi, lòt bagay tou, eseye diskite mwens, diskite bagay ki p ap itil ou anyen, ok? Bagay kòmsi ki p ap vrèman itil ou anyen, ki se tan kòmsi w ap pèdi nan tan sa ou te gen dwa kòmsi fè lòt bagay ki plizoumwen pozitif, ok? Donk, pa pran tan pou w nan pede fè diskisyon, pou w pede nan fè, menm kòmsi m te kapab di an koup, si ou menm ou an koup, ou gen mari ou, ou dimwens ou gen sa, eseye pou nou kapab diskite mwens, kòmsi argue nan yon sans, pou nou fè dispit mwens, ok? Dispit mwens, eseye plis antann nou, degaje lanmou lakay nou pou nou kapab plis antann nou. Ok, ma chérie? Epi lòt bagay ankò, eseye pou nou kapab enkyete mwens, ok? Enkyete mwens, remèt, kòman m te kapab di sa, fè Bondye konfyans, ok? Fè Bondye konfyans, toujou priye pou kòmsi tout bagay kapab pase byen, e si yon bagay pa pase jan ke ou menm ou te vle l la, jis konnen se volonte Bondye, donk se konsa sa te dwe pase. Jis eseye enkyete mwens e konsa ou menm w ap ka viv yon vi ki vrèman pi byen nan ane 2020 an tou, ok? Epi lòt bagay ki se eseye plis fokis, ok? Eseye plis, kòman m te kapab di sa, plis fokis de yon bagay ke ou menm ou vle, kòmsi eseye plis, si ou vle yon bagay, mete, m pa ka jwenn mo a, kòmsi eseye plis fokis sou sa ke ou menm ou vle a, plis konsantre ou sou sa ke ou menm ou vle a, se konsa w ap ka reyalize sa, ok? Epi pou ou kapab tou kriye mwens, kriye mwens, paske m pa pral di ou pa kriye, paske dèfwa gen kèk moman ou santi ou, si ou pa kriye pou degaje sa ke ou menm ou vle degaje a, ou p ap santi ou byen, ok? Men mete w nan sitiyasyon pou ou kapab kriye mwens, ok? Pa kriye pou nenpòt ti bagay, pa kriye, pa fè nenpòt ti bagay negatif atenn ou kote ke pou ou menm pou w ap kriye pou nenpòt ti anyen, ok? Donk, ya, jan m di w an, m pa pral di w pa kriye ditou, paske dèfwa ou bezwen kriye a pou w kapab reprann fòs ou, ok? Donk, men eseye fè sa mwens, ok? Epi, lòt bagay ankò ke mwen ap pataje avèk nou, se li plis, mes chéris, li plis, plis, plis nan ane 2020 an. Paske, èske ou konnen se nan li ke ou menm w ap ka anrichi konesans ou, ok? Se nan li ke w ap, nan yon sans, konnen anpil bagay. Se nan li ke w ap dekouvri anpil, anpil bagay. Donk, si ou menm ou vle plis pou ou kapab yon moun ki gen sajès, yon moun ki konnen anpil bagay, li pa lòt bagay ke a eseye li plis nan ane 2020 an, ok. Li, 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 mes chéries, se vrèman, vrèman enpòtan. Epi, eseye tou pou ou kapab plis enjoy ou, ok? Eseye plis, lè m di enjoy ou, plis fè bagay kòmsi ki ap bon pou ou. Tankou jis, m te kapab di, si ou konnen se fè zong ou, al nan studio fè zong ou, oudimwens fè makiyaj, tou sa, yon bagay ki ap fè kè w kontan, kòmsi yon bagay ki fè jwa lakay ou. Si se ale nan fim, gade movie, si se tou ale nan lanmè, vwayaje, nenpòt sa kòmsi ki fè w santi w byen nan po w, ki fè w santi w moun ke ou ye a, eseye fè sa ki ap bon pou ou plis, plis, plis. Menm lanse sa tou, eseye pou kapab devlope, sitou nou menm medam, devlope plis yon lanmou kòmsi pou tèt ou, yon fyète pou tèt ou, jis devlope kòmsi yon woutin kote ke ou menm ou di se la ke ou ap pran swen tèt ou, se w ap fè tout sa yo ki bon pou tèt ou. Ok, donk sa yo, yo deja konekte tou. Epi, ma chérie, lòt bagay ankò ou dwe fè nan ane 2020 an ki ap bon pou ou, se bwè anpil dlo, ok? Bwè plis dlo, bwè kantite dlo ki kapab santi w byen, ok? Ki ka ap bon bon pou sante ou, ki ap bon pou ou, li ap bon pou cheve natirèl nou yo, li ap bon pou po nou, tout sa. Donk, eseye fè sa yo. Epi tou, eseye manje plis ti bagay tou ki kapab bon pou nou, ti fwi yo, ti legim yo, tout ti bagay sa yo nan yon sans, eseye manje yo plis ki kapab bon pou ane 2020 an, mes chéries, ok? Epi lòt bagay ankò ki ap ede nou, se eseye pou nou kapab fè yon bidjè kote ke nou pa depanse plis ke sa nou menm nou genyen, ok? Sitou ou menm ki ap viv isit ou dimwens nan peyi kote ke ou gen aksè avèk kat de kredi, tou sa, eseye jis depanse nan limit ou, pa ale pou ap depanse pou sa ke ou menm ou pa genyen. Donk fè yon bidjè kote ke ou kapab konnen kisa ou dwe depanse ak kisa ou pa dwe depanse. Donk konsa w ap ka plis kontwole kòb ou yo, ok? Epi lòt bagay ankò, mes chéries, eseye pale plis bagay ki pozitif pou nou menm, ok, sou lavi nou, sou nou menm, ki se toujou di, tankou si ou vle grandi cheve ou, ou vle pou ou kapab gen yon po ki bèl, aprè ke ou menm ou fin fè tout sa yo, donk, toujou pale bagay ki pozitif sou ou, toujou di ke wi, mwen se yon bèl tifi, mwen genyen bèl po, mwen genyen long cheve, menm si kòmsi cheve w yo pa long, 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 men toujou di ke cheve mwen bèl, mwen renmen cheve m jan yo ye a, kòmsi pwononse bagay ki pozitif lakay ou, konsa ou menm, tout bagay, e se konsa w ap wè ou rete w ap jwenn tout bagay sa yo an retou, ok? Toujou pwononse bagay pozitif sou nou, ok? Epi dènye bagay la ki vrèman, vrèman enpòtan, mes chéries, se priye, ok? Toujou, si ou menm se medite, ou renmen medite, donk fè sa. Medite, pase ti tan, si ou menm se tan ou pase avèk lanati, ou dimwens ou pase tan avèk Bondye, ou pase tan avèk li Bib ou, tout sa ke ou menm ou kwè a, mwen swete ke ou menm ou fè sa byen. Mwen menm se nan Bondye mwen kwè, donk mwen deside pou ane 2020 an pou m kapab pase plis tan li Bib mwen, plis tan konnen pawòl Bondye plis, epi priye pou m kapab gen yon pi bon, pi bon koneksyon avèk Bondye. Ok, swete ke tout sa m te pataje avèk nou, nou te kontan. Epi, ya, m te kontan tou pataje avèk nou tout objektif ke mwen menm mwen genyen pou ane 2020 an. E m swete ke Bondye gade nou nan gras li e pou l fè ke nou rete akwoche avèk objektif yo. Ya, epi se konsa ke nou menm nou ap ka pase pase yon bon ane 2020, ok. Mèsi dèske ou te pran ti tan pou w kapab gade mwen. Pase yon bon dènye jou. M kwè m ap lage videyo sa jodi an. Pase yon bon dènye jou, fen dane, epi yon bon ane 2020. Epi n ap kontinye enjoy nou. Babay, mwen renmen nou. Epi n ap rejwenn pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, babay.